Gwo bonjou, bonswa pou tout moun, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke depi w tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl pa w la ki se Wood Konesans se Richès. Pa bliye objektif lan deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Alò byen avan n ap mande yon sèvis, ou menm si tout fwa ke ou poko abòne avèk chanèl nou an, ebyen pwofite abòne avèk chanèl nou an. Retire l lè w fin abòne, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, dekwa lè nou lage videyo nou yo pou pa pèdi anyen ladan l. Ou menm tou ki te gentan abòne, toujou verifye èske l sou tout, dekwa ke pou pa pèdi anyen nan notifikasyon lè YouTube voye yo ba ou pou kapab jwenn yo. Byen ke dèfwa l pa voye yo, men lè ke l pa sou stil, li toujou voye notifikasyon yo. Brèf, jan ke ou ka wè l la, jodi an n ap rantre nan konteni videyo nou pou jodi an. Mestik, ok, Mestik lage yon viza online. M kapab di Ayisyen nou sove. Tout moun ap poze tèt yo kesyon, y ap di, èske se vre? Èske lè ke yo fin rive Meksik, ok, èske lè yo fin rive Meksik, èske y ap kapab rete oubyen tou y ap kapab rive kay Tonton Sam? Nou pral esplike w, rete la pa deplase. Ok, ou wè sa? Gen anpil Ayisyen ki fè vwayaj, wè, yo di w pri e kondisyon pou vwayaje a, se 5000 dola US. Epi, yo di w konsa, si w pa gen viza dominiken an, dezyèmman, ou dwe peye 70 pousan nan kòb la. Si ta gen yon pwoblèm, bò kote pa nou, n ap remèt ou kòb ou. Pwen entèwogasyon. Nou pral moutre w toujou. Ok. Sa vle di nèg yo menm arive, kounye a la, ok, yo menm arive vwayaj Meksik, ok, 3500 US, pou le moman, nou òganize vwayaj Meksik inikman avèk viza etidyan, ok. Sa vle di, nèg yo chwazi chèche plizyè taktik, plizyè fòm pou yo wè kòman ke yo kapab rive fè vwayaj sa a, ok. Ebyen, sa ke mwen pral esplike nou la, etanke Ayisyen, tout moun ap poze tèt yo kesyon jan ke m te di talè a, èske lè ke nou rive n ap kapab antre kay Tonton Sam? Ebyen, daprè dekrè ki soti an, w ap kapab rive fè 180 jou sou teritwa a avan w kapab deplase. Ebyen zanmi m yo, mwen vini pou m di nou, gen yon link ki deyò byen lontan k ap sikile sou pretèks ke Meksik li menm li lage viza online. Ok, alò m ap fè nou konnen ke sa li menm, link sa pa fenk soti, anpil moun gentan ap rantre sou link lan, se pa vre. Ok, se pa vre, fè anpil pridans, pa okipe moun, e m ka konprann ke nou bezwen vwayaje sèt, men pa okipe moun k ap di nou ke mwen menm, mwen kapab fè nou antre, ban m tan kòb, ban m tan kòb. Ok, nou bezwen vwayaje, pran san nou, pran tan nou, pou nou kapab rive ateri o bon pò. Ok, lè ke yo t ap fin rantre la, ok, ou wè sa di nan, okenn aksè. Ok, brèf. Ok, lè ke ou rantre la, men ni, la yo mande nou e adrès imèl nou, konfime imèl la, epi yon nimewo telefòn, epi la, yon lòt nimewo mobil, ok, epi apre sa, ou kontinye, ou wè tout pwosesis yo, kòman ou kapab rantre tout bagay, kòman ou kapab achte yon viza e elektwonik oubyen yon viza online, sèt, se vre. Men, se pa yon reyalite. Ok, se pa yon reyalite. Se sa ke mwen te pase di nou. fè anpil atansyon, fè anpil pridans avèk moun k ap di nou li kapab fè nou antre Meksik avèk yon viza online. M konnen nou redi di pou n fè lajan nou, men fòk nou depanse l nan bon kondisyon. Ok, fòk nou depanse l nan bon kondisyon. M kwè ke ou menm ki fin gade videyo sa a, ki ta renmen yon lòt moun gen enfòmasyon sa a tou, pataje l ansanm avè l. Paske nou la pou nou chèche pou ou tout sa ke nou konnen k ap bon pou ou e k ap itil ou. Ok? Deyò a chaje raketè, veye zo nou ak raketè. Mèsi tout moun, a la pwochèn.